Bonjou tout moun, maten m leve nan Kafou Sanon, wè medam yo k ap pote fig mi ale vann Jeremi avèk kosòl, poban. Gèlin parèt, Gèlin kontan. E medam yo k ap pote bagay desann nan vil Jeremi, nou konnen Kafou Sanon se yon zòn ki bay anpil fri, sitou le maten pou moun Jeremi. Enben se Kafou Sanon, Fon Wouj, se zòn sa ki bay plis bagay sa yo, fig mi, kosòl, zaboka, mango, seriz, tout bagay sa yo. Enben nou wè 2 medam ki pase la. So maten nou leve nan Kafou Sanon, nou salye tout moun Pawoti, tout moun e lan Aksanèt, enben nou salye moun Jeremi, moun Grandans, moun Ayiti, toupatou, moun ki lan dyaspora tou. Nou wè Kafou Sanon gen Byenveni Kafou Sanon, malerezman Jeremi ki gwo komin nan, enben pa gen Byenveni Jeremi, pandansetan Kafou Sanon ki se yon seksyon kominal gen Byenveni. Moun Jeremi, panse a sa, fò n gen Byenveni pa nou tou, menm jan Kafou Sanon gen Byenveni pa l. So, jodi a se 30 desanm, ane a prèske fini, pa rete jou ankò. Sa vle di bat je la, ane a fini demen maten 31 desanm, epi nou gen yon nouvèl ane ki pral antre. So, sa m ka di, so, m pwomèt nou yon ti live pou ke nou pale, swa jodi a oubyen demen, plis swa TikTok, Facebook, epi avèk YouTube. Sa ki enpòtan, se ke nou gen yon ane 2025 ki pase avèk anpil pwoblèm, anpil kalamite. So, se nou menm Ayisyen ki fè ane a pa ka bon. So, m pa espere ke 2026 la ap bon si n pa chanje konpòteman, si n pa gen bon dirijan ki ap panse pou peyi a, si n ap toujou pran de dirijan k ap plen pòch yo, ki p ap wè enterè kolektif la. So, nou konnen pi gwo pwoblèm Ayiti se ensekirite, enstabilite. So, si pa gen de nouvo moun ki pran tèt Leta pou chanje kondisyon yo, pa kondisyon lavi yo non, pou chanje kondisyon popilasyon, so n ap toujou rete lan menm bagay la. M poko ka di bon bagay pou 2026 lan, paske nou menm Ayisyen nou dwe chanje. Sa, fòk mwen di n tou, 2026 la se yon 2026 k ap vini avèk anpil pwoblèm, sitou pwoblèm imigrasyon. Nou konnen anpil Ayisyen ap viv an Repiblik Dominikèn, anpil Ayisyen ap viv Chili, anpil Ayisyen ap viv Ozetazini, e n tande kisa k gen lan nouvèl la disi 2026, kòman sa pral ye kote administrasyon Trump la deside kòmsi pou kanpe yon seri de, m ta di pwogram ki te gen ki te pèmèt ke Ayisyen ap viv Etazini, keseswa pwogram Biden, pwogram TPS, ot lòt pwogram ankò, enben, nou tande sa k ap pase, nou tande Chili tou, nouvo prezidan anonse li pral travay lan kesyon imigrasyon pou pèmèt ke anpil moun kite peyi a, anpil moun k ap viv ilegal Chili kite peyi a. Sa vle di nou pral gen anpil pwoblèm, anpil traka lan jou k ap vini yo. Paske nou konnen dyaspora ayisyen lan, se lan peyi sa yo ye, moun sa yo tou, kèlkeswa kote yo ye, oblije ap ede yon fanmi, yon zanmi an Ayiti. So, bagay la pral konplike e nou espere pale plis sou sa. Nou Kafou Sanon, salye tout pitit Kafou Sanon, nou konnen gen anpil pitit Kafou Sanon k ap swiv nou. So, nou la, n ap travay, yè n te Bomon, e nou pa konn kote n ap ye aprè midi an, men kite m di nou, tou kòm bòn nouvèl, genyen yon pèsonaj ki gen 115 an, yo pale avèk mwen pou li e mwen pwomèt yon entèvyou avèk li trè byento. 115 an, misye ap viv lan Bomon, yè mwen te Bomon. Epi, demwazèl ki fè, dam ki fè 3 timoun ki se moun Wozo a, so nou gen yon videyo trè espesyal n ap fè pou li e li bezwen vrèman èd nou ki lan kominote a k ap swiv mwen sou lè rezo sosyo, paske n konnen fè 3 pitit an Ayiti lan tan difisil sa a, bagay la konplike. Se vre ke se pa nou ki te voye l al fè 3 pitit lan, men nou ka konprann bagay la. So, n ap tounen trè byento pou yon live Facebook, YouTube pou n pale plis. Mèsi tout moun, mwen Kafou Sanon.